Bonjou, bonswa, medam e mesye, sa depan de lè n ap gade ti videyo sa. Se avèk yon gran souri, donk, pou m salye chak grenn zanmi ki deja abòne avèk chanèl mwen an. Yon gran bravo pou nou tout. E m ap di nou yon gran mèsi paske nou abòne avèk chanèl mwen. Jodi a, mwen pote yon ti videyo ki vrèman enteresan pou nou. Mwen vin montre w kòman ou ka telechaje WhatsApp GB. WhatsApp GB se yon bon aplikasyon ke l ye. Donk, yon moun k ap itilize l, WhatsApp GB toujou fè kè w kontan. Donk, e nou pral rantre nan Google Chrome pou nou montre w kòman pou telechaje WhatsApp GB. Nou klike sou Google Chrome. N ap klike nan ba de rechèch la, n ap make Malavida WhatsApp GB. Kòm mwen menm mwen te deja gen, mwen make Malavida. Donk, ou wè ke li moute. W ap wè kote l make GB WhatsApp, telechaje pou Android gratuitement. Epi w ap klike kote ke ou wè ki make GB WhatsApp la. Mwen klike sou li. Lè m fin klike sou li, w ap wè kote ke l make telechaje, w ap klike sou telechaje. Se yon bagay ki vrèman fasil. WhatsApp GB se yon bon aplikasyon. Tout moun renmen, tout moun ki sèvi avè l renmen WhatsApp sa. Epi w ap klike sou telechaje ankò. Epi w ap wè kote ke l make kontinye, w ap klike sou kontinye. Epi WhatsApp GB ou gentan ap enstale. Kòm mwen m pa bezwen, donk mwen m pa fin enstale li nèt. Ok, mwen pral montre w yon fonksyonman WhatsApp GB gen lakay li. Mwen pral montre w. Sa se WhatsApp Messenger. Sa se WhatsApp GB. Donk, si ke mwen menm mwen okipe sou Facebook, e m ap gade yon videyo sou Messenger, donk, e m pa vle pou moun wè si m anliy sou WhatsApp, donk m ka fè l. Si mwen vle retire entènèt la sou WhatsApp la nèt epi pou l fonksyone nan tout telefòn nan, sou tout aplikasyon, ou ka fè l. Pou w fè sa, pou w retire entènèt la sou WhatsApp la, ou bezwen rantre nan WhatsApp GB. W ap gen entènèt nan tout aplikasyon sou telefòn nan, men ou p ap gen entènèt sou WhatsApp. W ap wè kote siy wifi a make a, kòm mwen menm, mwen m te fèmen l, donk pou m te ka fè videyo a, donk m te fèmen l, kounye a mwen pral ouvri l. Ok, w ap wè siy wifi a epi tou w ap teke sou li pou w ka retire entènèt la sou li. Mwen klike sou li, w ap wè kote l make mete l, atansyon, w ap wè kote l make mete l an mòd avyon. Epi tou ou p ap resevwa mesaj. M ap klike sou ok. Ok, la w ap wè kote l moute anlè a, kote l make yon siy sou wifi a, sa vle di wifi a pa an fonksyon, WhatsApp la pa an fonksyon. La m ka fè sa m vle sou telefòn nan, men moun p ap ka voye mesaj ban mwen, se lè mwen retire sou mòd avyon, lè sa m ap wè tout mesaj. Kounye a m bezwen retire l, m ap annik klike sou li ankò. Men ni la WhatsApp la an fonksyon. Si ou te renmen ti videyo a, pa bliye bay yon like, peze bouton abòne a si w poko fè sa, kòmante. N ap rankontre nan yon pwochen videyo. Tchyaw a tout moun ki t ap swiv ti videyo sa. Mwen p ap bliye di nou yon gran mèsi an menm tan.